Falaganèl. Nan ti videyo sa a, tou kout, m pral fè pou nou, nou pral genyen konesans sou 3 bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou menm Ayisyen k ap viv Brezil. Premyèman, ou pral konnen sou telefòn ki nan men w lan, ou kapab desann kanè travay ou, ou p ap bezwen ale nan ministè di travay ankò. W ap desann kanè travay ou ou menm sèlman. Dezyèmman, w ap konnen pou lè w kite travay yo, kòman pou w kapab ouvri seguro. E twazyèmman, sitou, mesyedam mwen yo k ap natiralize Brezil, kòman pou kapab kreye kont gov la pou kont ou. Nan ti videyo sa a, talè la, se pa vizaj mwen nou pral wè. Nou pral wè yon lòt moun k ap pale, e nou pral wè tout sa m pral di, oubyen tout sa moun ki pral pale a pral di an, l ap sou ekran telefòn oubyen sou ekran laptòp ou an. W ap kapab konnen pazapa kòman w kapab desann kanè travay ou sou telefòn ou, kòman w kapab ouvri Seguro e kòman w kapab kreye kont gov la. Avè m, sou chanèl Manassé Benoît, pa bliye pataje l pou kapab pa fè egoyis pou lòt moun ki pa rive abòne ankò avèk chanèl mwen kapab jwenn videyo sa yo e l ap fè yo di byen. Mèsi bokou a ou menm e kontinye gade videyo sa jiska lafen. Bonjou, bonswa, fanatik Manassé Benoît yo. E sa depan de kilè nou pral gade ti videyo sa. Non pa m se Miterline Joseph Benoît, se madanm Manassé, nou konnen kèk tan mwen mete vwa m ansanm avèk Manassé Benoît pou nou ka ede on pakèt moun e swa ki pa konnen oubyen ki gen ti dout sou kèk enfòmasyon enpòtant kote n ap viv sitou nan peyi Brezil. Jan Manassé sot salye nou talè a, sa sèlman nou gen pou n mande nou se kolabore avèk nou e pou nou plis ankouraje nou toujou sou travay n ap fè a. E lè like videyo, lè nou like videyo sa vle di kisa? Nou montre YouTube ke enfòmasyon chanèl sa bay la li enteresan, li itil avèk kèk moun. Epi tou kòm nou konnen nou menm, nou di si w gen yon enfòmasyon nan tèt ou, ou gen yon konesans kèlkonk ou pa pataje l avèk pyès moun, enben li pa konesans ankò, li vin tounen yon fatra ki nan poubèl. Donk tèt ou pa poubèl. Si w jwenn yon enfòmasyon sou chanèl sa a ki enpòtan, pataje l avèk lòt moun. Jodi a, kisa nou pral montre w, kisa nou pral ede w nan videyo sa a? Nou pral montre w kijan pou de 1 nan 10, kijan pou desann kanè dijital ou, kijan ou kapab ouvri seguro desemprego sou kanè dijital ou. Eben, nou konnen nan peyi Brezil aktyèlman la, nimewo CPF ou, se li menm y ap fè ki tounen kanè travay ou, li menm avèk li ou kapab fè anpil bagay. Se sa fè n ap toujou di w, kenbe CPF ou, CPF ou se yon dokiman enpòtan li ye, pa lage l nenpòt kote, pa kite l pèdi. Avèk CPF ou, ou kapab dwe yon milyon san w pa rann ou kont. Kidonk, san n pa pran plis tan pou videyo a pa pran pakèt tan, ann al gade avè m kijan w kapab desann kanè ou. E si w poko gen kanè dijital ou, pran CPF ou met bò kote w, lè w fin gade videyo sa ou pral fè l. Epi tou, si yo fèk voye w ale nan travay, nou konnen kounye a, menm si w ale nan Poupatempo, Poupatempo ap di w al desann kanè dijital ou menm pou kont ou pou ouvri l. E si w renmen videyo sa, pa bliye pataje l, like li, e si w poko enskri, enskri, klike sou ti bouton klòch la nou wè a, paske a nenpòt kèl moman, bon videyo pral tonbe pou w pa pèdi enfòmasyon sa yo. San pli tade, ann ale. Si w gen yon iPhone, ou prale kote w konn desann, m pa konnen aplikasyon ou plis itilize yo, sou Apple, m pa konnen si w desann WhatsApp. Mwen menm, kòm se yon Galaxy m gen, m prale sou Play Store. M konnen, kounye a la nou prale Carteira Digital. Yon bagay enpòtan, menm si w pa konn ekri byen, ou wè ti bouton sa n ap gade la, m ap fè eksperyans avè w, m ap di sa m bezwen an, l ap parèt. La a, gen anpil bagay ki parèt, men kòm nou konnen se travay, kanè travay nou bezwen, n ap di Carteira de Trabalho. La, li an twazyèm pozisyon la, li an ble, ble fonse. Nou wè ti siy sa a ki se siy depatman federal, toujou tout bagay ki gen rapò avèk e tout Brezil la, se siy sa l genyen. Donk la nou pral gade bouton enstale. Enstale, li pa yon aplikasyon ki lou, se 17 mega sèlman li ye. Donk ou pa bezwen gen anpil espas pou desann li sou telefòn ou. E nou, lè nou konnen se yon bagay ki enpòtan, n ap desann kèk bagay nou pa bezwen pou n enstale l. La nou klike sou instalar. Fò m di nou mwen m te gen l deja, pou m ka fè videyo sa, mwen dezenstale l pou m ka enstale l avèk nou. E lè w fin enstale, ou pral wè kijan bagay sa fasil. Olye w ap peye kòb, se vre se yon bagay ou pa konnen ou peye kòb ou fè l, pa gen pwoblèm, men se yon bagay ki vrèman vrèman fasil. Jan m di, m toujou di nou telefòn ki nan men nou an, se mond lan nou gen nan pla men nou. Lòt yo di tout sa w pa konnen pi gran pase w, enben yon pakèt ti bagay de baz, nou menm nou deside ede w pou konn kijan pou fè yo, pou w sispann depann de moun. Lè w depann de moun, li pa bon. La nou, li enstale, nou pral ouvri l, abrir. Mwen pral eseye, kòm gen kèk kesyon yo pral poze w lè w fèk ap fè yon kanè dijital, e kòm mwen gentan gen l deja, yo p ap poze m li, mwen pral eseye fè l avèk yon lòt CPF ki pa CPF pa m, pou m wè si y ap poze kesyon sa pou m kapab ede nou. La, entrar. Menm si ou gen kont lan deja ou poko genyen l, l ap mande pou w rantre. Lè nou rive nan pati sa pou rantre, si w genyen l deja w ap annik ekri CPF ou. Si w poko genyen l, ou prale, tout sa w poko genyen w ap kriye, w ap kreye l. Nou prale nan Crie sua conta. Nou pral kreye kont lan. La li ba nou tout kote nou ka kreye yon kont. gov.br. Prete byen atansyon avèk pati sa paske moun ki bezwen natiralize yo, si w poko gen yon kont gov.br, kounye a nou konnen tout bagay yo se dijital yo ye, ou pral bezwen kreye l. E si w gentan gen kanè dijital ou pa bezwen kreye kont sa ankò, se avèk menm CNIA a ou pral rantre. Donk nou pral itilize nimewo CPF pou nou kreye kont sa. CPF. M pral ekri CPF moun nan. E nou pap ka wè nimewo CPF sa paske li pap bon pou m mete l vizib. Byen pran san nou pou nou pa fè erè. E yo mande nou CPF avèk non konplè nou. Ok. La, tout sa n ap fè, yo mande nou fòk nou klike pou nou di nou li, epi nou konprann, nou dakò avèk tèm pou itilize e paj sa, pou itilize sèvis .gov.br. Epi tou gon moun ki t ap fè diskisyon avè m semèn sa yo, li di, èske yo dwe poze l kesyon pou di l pou l wè èske gon bisiklèt, èske gon bagay kèlkonk. Donk la, depi se sou entènèt nou ye, y ap toujou mande nou pou yo verifye si nou pa yon wobo. Sa vle di menm si nou pa ka li byen, gade tout imaj ki sanble yo, depi nou wè gen anpil imaj ki sanble, se li menm yo mande si genyen. Yo di nou la, selecione todas as imagens com escada. Tout kote ou wè imaj ki gen eskalye, w ap seleksyone l. Menm si ou pa ta li byen pòtigè a, la nou wè, gade pou nou wè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 imaj. E tout sa nou gade la, nou wè 3 premye imaj yo genyen eskalye. Lè nou gade lòt imaj yo, gen ki gen machin wi, men gen bis, gen vwati, gen lòt bagay, donk se sa ki gen eskalye yo nou pran. Epi lè nou fin chwazi nou verifye, verificar. La, yo konfime ke nou pa yon wobo, nou avanse. La, se kesyon sa yo m te bezwen pou nou wè. Yo poze nou kesyon, yo gen dwa ba w, tout kesyon p ap menm. Yo gen dwa mande w ki non manman w, ki ane w fèt, ki mwa w fèt. Donk, la pou moun m ap kadastre a, yo mande l premye kesyon. Qual é o seu dia de nascimento? Ki jou w fèt? W ap chwazi jou a. Nan ki ane ou fèt? Chwazi ane a. Epi, ki premye non manman w? Non manman nou timoun se non, tout sa w ap fè nan Brezil yo mande w li. Yo ba w yon lis non epi w ap chwazi non manman w. N ap avanse lè nou fin pran repons yo. Kounye a la menm, nou prale pou nou bay swa yon imèl oubyen yon telefòn pou nou resevwa kòd konfimasyon an. Mwen menm sa ki pi fasil pou mwen pou m jwenn, se telefòn nan. Yon ti bagay m ap di nou tou, l ap pi bon lè nou ap kreye kont sa pou nou bay tou de. Ni telefòn, ni imèl. Poukisa? Gen de moun ki vin chanje telefòn, imèl, li pa fasil pou moun chanje imèl. Dakò? Donk la m met telefòn nan, yo pral voye kòd la ban mwen talè. Y ap voye kòd la. E si toutfwa ou ta fin fè kont sa, ou bliye senha, lè y ap revoye pou ou ankò, lè y ap revoye pou ou ankò, se sou li y ap voye l. Donk, telefòn ou fòk li toujou ka disponib. Ok, la, lè w fin resevwa kòd konfimasyon, mete l, l ap mande w pou kreye senha. Senha li trè enpòtan. E yo mande w fòk li gen yon lèt majiskil, fòk li gen pi piti 8 karaktè, epi tou fòk li genyen yon nimewo ladan l. Nan 8 karaktè a, fòk li gen yon lèt majiskil, yon nimewo, epi fòk li gen yon lòt karaktè ki pa ni nimewo, ni lèt. Dakò? La a, m renmen mete a komèsyal lè m ap kòmanse. Wè li? La yo mete tout bagay ou genyen pou senha. Nan 5 rekizit oubyen 5 bagay li dwe gen yo, m gentan gen yonn sèlman. La a yo ba nou yon senbòl. Senbòl sa li kapab yon pwen deksklamasyon, li kapab yon etwal, li kapab yon dyèz, li kapab yon sin dola, li kapab yon pousantaj. Anfen, se nou menm ki konnen kisa pou n pran. E pa janm mete non nou, nimewo telefòn. N ap chwazi yon bagay ke nou p ap bliye, men bagay ki fasil pou moun konnen, nou pa ta sipoze mete l. Ok, la senha m nan bon. M ap repete menm sa m te mete anlè a. Epi, m ap concluir. Yes. La, kont mwen, moun sa a, li menm mwen fè l pou li, li deja gen ni kanè dijital, li tou genyen kont gov.br. Lè li pral rantre nan yon pwosesis de natiralizasyon, lè l pral pran etap inisyal, l ap annik ekri CPF li avèk senha sa nou sot kadastra. Donk, pou nou antre sou kanè a, pou nou verifye, m ap mete CPF moun nan. CPF, epi m pral mete senha nou te fè talè a. Donk, pa bliye senha w la, si w gen yon moun de konfyans, ou ka pataje l avè l, men senha jeneralman li konfidansyèl. La, lè nou fin kadastra sou kanè a, nou desann kanè a, nou kadastra sou gov.br, kanè a la pral mande w pou ba li otorizasyon pou l itilize done pèsonèl ou. Si w klike sou negar, ou p ap kapab itilize l. Men, w ap klike pito sou autorizar, ou otorize l. Dakò? Kòm moun sa li menm mwen anrejistre pou li, se pa yon moun ki ko gen 18 an, donk gen anpil bagay la m pa ka di m ap ouvri seguro pou li, m ap fè anyen. Non, non plis li pa gen okenn done ki konekte avèk INSS. Dakò? La, mwen pral ba nou kèk oryantasyon, si nou menm nou gentan desann kanè nou, nou genyen l nòmal, kòman nou kapab ouvri seguro. Ou prale nan benefis yo. Plito, ban m antre sou pa m nan pito, pou m kapab montre nou sa a. L ap pi bon si m antre sou pa m nan. Ok. E pandan se tan mwen poko, mwen pa gen yon moun ki poko gen kanè a ki vyèj, pa egzanp, ki gen 18 an k ap travay deja, m ap fè l sou pa m nan, men lè nou antre, lè nou fèk desann kanè a, nou antre sou pati sa, li pral poze nou kèk kesyon sou travay nou te pase deja. Fòk nou mete tèt nou an plas, li pral di pou nou gen, pou nou jwenn konfidansyalite INSS. Kisa sa vle di? Li pral mande w, li pral ba w yon lis travay, èske w, ki, nan ki travay ou te pase deja nan lis sa a w ap chwazi l, nan ki ane ou te pase ladan l. Nan plis pati moun konn tonbe, se lè l ap mande INSS, èske w resevwa benefis deja. Si pa egzanp ou te nan yon travay, ou te soufri yon aksidan, ou te resevwa kòb INSS, l ap di w nan ki ane, ou menm w ap chwazi ane a. Epi otomatikman ou fin jwenn etap sa yo, si w bezwen ouvri yon seguro, w ap prale nan benefis, la li gen 4 kote w ka klike, epi mais la se lòt bagay ou pral chèche. Nou gen início, contrato, enviar. Enviar se si w ap antre nan yon travay, li mande w done kanè travay ou, ou prale nan enviar, tout sa yo li pral desann an PDF. Ou wè ti won an jòn abriko a, Sa se pou desann li, ou ka voye l bay moun sou PDF oubyen email. Donk, nou prale nan benefis. La nou gen benefis emergencial. Si ou menm, se epòk leta t ap bay kòb sa, li gentan pase deja. Seguro desemprego, consultar ou solicitar, epi abono salarial. Sa e moun k ap travay, ki gen 5 an anrejistre deja nan Brezil, sa depan de kòb li t ap touche, li kapab jwenn sa nou rele PIS. Donk se pa fòk videyo a sa, e pa la nou fokis, nou prale nan seguro. Pa egzanp, si mwen menm m pral fè kouvri yon seguro, mwen prale nan solicitar. Solicitar, n ap wè gen de la, yonn an ble, yonn an gri. Seguro desemprego, sa se pou moun k ap travay nòmal, anrejistre nan yon fim kèlkonk, li prale nan premye a. Si se yon moun k ap travay kay, jan nou rele sa Ayiti, kay madanm, tankou domestik, li prale nan dezyèm nan. Donk nou konnen le pli souvan se nan fim nòmal moun yo ap travay, nou prale nan premye a pou nou montre w kèk pati. La se nimewo papye yo ba ou pou ouvri seguro la. Jeneralman li gen ant 8 a 10 nimewo, m pa sonje. Donk la, li tou, jeneralman tou kòmanse pa 7. N ap pran kèk egzanp. Ok. 3, 6, 10. Li gen 10 nimewo. La, depi nou wè próximo, li gentan an ble, sa vle di nou kapab ale. Próximo. Bon, kòm se yon nimewo m choute, li pral di m nimewo sa li itilize. Bon, li gentan itilize. E, lè nou fin ekri nimewo sa, se etap pa etap li ye. Nou fè próximo, apre sa li pral ba nou done pou nou konfime si done travay yo li ok. Li pral ba nou dezyèm pati pou nou anrejistre si nou gen yon kont an bank, nou pral mete. Apre sa, li ba nou pou nou konfime. Epi, depi nou fin konfime tout bagay, ok, seguro nou ouvri. Se yon bagay ki osi senp. E lè ou fin ouvri seguro la, l ap tou ba ou pou al konsilte. Pa egzanp, mwen menm ki resevwa seguro deja, m ap konsilte. La, si w bezwen wè konbyen men oubyen konbyen pasèl y ap ba ou, ou vin la w wè parcelas. La, mwen menm mwen te resevwa 5 parcelas, w ap wè l. E w ap wè ki dat y ap libere l pou ou, epi that's it. Mwen gen yon bagay, yo, lè m t ap ouvri seguro pa m, yo te voye yon email ban mwen, yo di m, fè atansyon, anpil moun yo vòlè seguro yo, se seguro ki tonbe sou kont an bank. Donk, yo plis konseye nou ouvri seguro la epi al pran l dirèkteman anndan bank lan. Konsa ou gen plis, ou gen mwens chans pou yo ta vòlè seguro a. Men si toutfwa ou remake w ap travay, ou pa vle pèdi jou, oubyen ou pa vle pèdi lè, ou pran risk la, ou konprann? Ou pran risk la. Men an gwo, mezanmi, se sa pou ouvri yon seguro desemprego. Lè m jwenn yon moun ki pral ouvri yon seguro, m ap fè yon swit videyo sa pou nou kapab wè, dakò? An gwo, se sa. Pa bliye pataje ti videyo sa e nou pral fè a baz de jan nou montre w pou kadastra sou gov.br, nou pral fè yon liy de videyo pou montre w kijan ou kapab inisye pwosesis natiralizasyon an, epi tou pou nou montre w kijan ou kapab renouvle rezidans ou, yon moun ki pral renouvle rezidans, tout sa yo. Si w gen kèk kesyon tou, pa bliye ekri nan kòmantè a. Ou menm ki t ap swiv videyo a jiska lafen, di nou ki kote w ap swiv nou pou nou kapab voye yon big up pou ou. Mèsi, a la pwochèn.